Bonjour, bonjour, bonsoir. Mwen se Gaïcha. Nan videyo sa, nou pral montre w, sitou moun ki nouvo yo, diferant manyè ou ka rive retire lajan ou fè nan Kodwann yo pou yo sòti de back office ou, de manyè virtyèl la, pou yo ka vini nan men w. Men jis avan nou montre yo, nou pase a esansyèl videyo a ki se fè retrè nan diferant fason Kodwann pèmèt nou fè retrè a nos jours lan. Nou panse li enpòtan, pa egzanp, si se sou premyè videyo ou tonbe ki ap pale de Kodwann, ou ap mande, w ap poze tèt ou kesyon si w se yon moun ki kirye oubyen kiryez menm jan avè m, siman w ap di se lajan sa yo sot retire a, yo di yo pral retire a, ou di mwen, se kòman yo fè yo. Ebyen, kite nou di w, Kodwann se yon konpayi ki nan marketing d'affiliation e ki pèmèt de sitwayen, sitwayèn òdinè tankou m, tankou w, vin fè lajan ansanm avèk yo. Fason pou w entegre Kodwann nan, se lè ou adere a yon package de fòmasyon. Yo genyen diferant package. Yo gen yon package blan ki a 99 euro, yo gen package nwa ki a 299 euro, yo gen de lòt package ankò. Lè w fin achte package de fòmasyon sa pou fòme tèt ou an edikasyon finansyè e devlopman pèsonèl, ou vin tou ouvri wout pou ou menm pou vin fè lajan ansanm avèk yo lè w refere lòt moun vin fè menm bagay avè w ki se achte package de fòmasyon an. Donk se kòmsi se yon, pa egzanp, mwen menm mwen gen yon store kote m vann sou Facebook oubyen Instagram ki rele Gaïcha Store. Se kòmsi ou menm ou se kliyan m, ou konn achte joli wòb nan men m oubyen cheve, epi mwen pwopoze w, ou menm si w fè lòt kliyan vin achte nan men mwen, mwen ap ba ou yon retou, mwen gen yon komisyon mwen ap ba ou sou sa. Kodwann menm ale pi lwen, non sèlman yo peye w sou komisyon de vant yo, yo ba w lòt lajan ankò an passive income, tankou nou pral pale de li toutalè, men ban m site diferant fason ou fè lajan cash nan Kodwann nan. Donk, Kodwann peye w cash nan a chak fwa w pèmèt yo vann yon package de fòmasyon, yo peye w, yo ba w de pwen, e pwen sa yo, yo vin konvèti an lajan ki se euro. Se pa oblije ou menm sèlman lè w fè yo vann ki yo peye w, moun ou antre yo tou, lè moun sa yo fè yon moun achte yon package de fòmasyon nan Kodwann, yo peye w tou atravè de pwen yo ba ou ki pral konvèti pita an euro. Donk, ou vin fòme pwòp òganizasyon pa w, moun ou enskri sou link pèsonèl ou, paske lè w fin enskri ou gen yon link, se apati de lyen sa yo rekonèt ki se ou menm ki refere lòt moun a konpayi a. Moun ki enskri sou link pa w yo, lè yo enskri moun tou, yo tout vin fòme òganizasyon pa w, e se sou baz òganizasyon sa, chak moun ki nan team ou oubyen ki plase anba w, ke se swa ou menm ki mete l oubyen si se upline ou ki mete l oubyen fiyèl ou yo, yo ap ba w pwen ki pral konvèti an chif dafè aprè, yo ap peye w manyè sa yon bonis ki rele bonis binè. Answit, yo ap peye w yon lòt lajan kach ankò ki rele matching bonus ki baze sou moun ki enskri sou link pèsonèl ou yo, yo ba w 10% sou yo a chak fwa yo menm yo sikle, yo ba w 10% sou yo de premyè jiska senkyèm jenerasyon. Lòt fason yo peye w lajan kach ankò, 14 jou ki swiv enskripsyon nan Kodwann nan, depi ou rive refere 4 moun a konpayi a, ou ouvri pòt pou touche ant 125 euro jiska 3000 euro, depandan de ki package moun sa pran. Sa se 3 fason Kodwann peye nou cash. Yo peye nou ankò 2 lòt fason an pasif. Youn mansyèl, youn trimestriyèl, sètadi chak 3 mwa. Yo ba nou yon residual income, depandan de ki grad nou genyen nan konpayi a. A note, grad yo, pwen wè m te mansyone pi devan, pwen yo ba ou lè moun nan òganizasyon w achte package de fòmasyon an, yo kontabilize pwen sa yo pou yo ka ba ou de grad. Lè w fin akeri grad sa, yo peye w mansyèlman depandan de ki grad ou genyen de 0 jiska 20 000 euro. Yo peye nou trimestriyèlman, se depandan de konbyen dwa de pwopriyete, sa yo rele rekonpans Code One nou genyen. Rekonpans Code One yo, kisa yo ye? Se des actifs numériques konpayi a ba nou nan package d'adhésion an, nan package nou achte a. Yo ba nou des droits de propriété ki koresponn avèk chak package. Answit, chak semèn, yo ba nou gratis lòt dwa de pwopriyete ankò, depandan de kritè yo defini pou sa. Answit, a chak fwa nou sikle, sètadi lè moun ki nan òganizasyon nou yo achte package de fòmasyon an, Yo ba nou de pwen agoch e adwat nou sikle. Konpayi a retire 20% nan lajan sa yo, fon sòt depany pou nou, paske yo konnen e pa tout moun ki renmen epanye, yon fason pou nou ka toujou gen kòb. E yo vin akimile yo la pou nou, yo sere yo la pou nou, yo kontabilize yo, e sou baz de konbyen dwa de pwopriyete nou posede, yo peye nou chak 3 mwa. Nou ap tann enpasyamman premye pèyman ki pral fèt 15 jen ki ap vini la e ki ap tou koyenside avèk dezyèm pèyman residual income Code One ap fè a. Menm jan nou ka wè nan ekran, aktyèlman mwen genyen 20 603.02 Code One Rewards. Donk, lè konpayi a peye, li ap ban mwen yon pati ladan l, depandan de kritè yo defini pou sa. Sa depan de konbyen lajan yo ap pataje ansanm avèk nou. Donk, nou fin eksplike w tout fason nou rive fè lajan nan Code One yo. Kounye la, nou panse nou ka di w kijan nou retire lajan sa yo nou fè nan Code One nan. Code One ba n posiblite pou nou retire lajan aktyèlman 3 fason diferan. Nou genyen, n ap klike la, si n sou telefòn, nou prale la, si n te sou laptop, nou ta prale nan username yo, epi n ta pral wè diferan fason ou ka fè retrè. M ap klike sou 3 ti bar sa ki la, answit mwen ale nan kont, yo di mwen, mwen ka fè retrè via bank, retire a la bank. M ap klike sou li, m klike sou retire a la bank lan. Lè m klike sou retire a la bank lan, yo ban m posiblite, yo ban mwen balans mwen genyen aktyèlman, ki se 5217.65 euro. Mwen genyen ki disponib an lajan kach. A note, a chak fwa nou di lajan kach, se kòb ki prè pou retire l pou fè sa w vle avè l. Yo di mwen pou m fè retrè nan bank lan. Mwen genyen pou m mete kantite lajan mwen vle retire a. Bon, m di pa egzanp, m vle retire 100 euro. Yo mande m non konplè m. Yo bezwen konn kiyès mwen ye. Mwen rele Marie Gagui Saint Juste. Yo mande m non bank lan. Non bank mwen an se Banque Nationale de Crédit. Mwen mete non bank lan. Yo mande m adrès bank lan. M pa konn adrès bank lan. Se just pou nou ka wè kòman yo fè l. Mwen pa konn adrès bank lan, ou menm ou konn adrès bank lan, lè w ap fè l, w ap mete l. Answit, yo mande m nimewo IBAN nan, Ayiti, m kwè se sif, se pa gen IBAN Ayiti, m kwè se Swift code ki genyen. Ya, m kwè se sa ki genyen. Kòd rapid la, se li menm ki Swift code la. Mwen t ap sèlman mete l la, epi m mete l la konsa. Answit, mwen t ap mande pou mwen fè rekèt la. Mwen t ap fè demande de retrait. Donk, mwen just mete sa yo pou nou ka wè kòman l fèt. Se kantite lajan, pi piti kòb pou retire lè se retrè pa bank, se 100 dola, se 100 euro ou ka retire pou pi piti, lè se retrè w ap fè pa bank. Mwen mete l, epi mwen mete non konplè mwen, mwen mete non bank lan. Yo mande m adrès bank lan, ou menm ou konn adrès bank lan, w ap mete l. Yo mande m nimewo IBAN nan, Ayiti pa gen, pa kwè nou itilize IBAN Ayiti, se Swift code nou itilize de preferans. Bon, men la, lè kote ki ekri IBAN nan, m kwè, se nimewo kont lan pou mete. Se 27 11 20 42 42. Yes, se nimewo, je me rappelle, se nimewo kont lan pou mete nan plas sa. Donk, ou mete kantite lajan w ap retire a, ou mete non konplè w, ou mete non bank lan, ou mete adrès bank lan, ou mete nimewo kont ou an, nimewo yo ekri nan kanè a pou ou a, ou mete l, apre sa ou mete Swift code la. Sou entènèt, si w pa konn Swift code la, sou entènèt w ap jwenn li, oubyen w ka mande yon moun nan sèvis a la kliyantèl bank lan, yo ap di w li. Epi, m ap klike sèlman sou demande de retrait. Men mwen p ap klike sou li paske mwen p ap fè retrè mwen menm ki an Ayiti a. Poukisa m p ap fè l? Mwen te eseye fè yon retrè, li te pran anpil tan, dikou, mwen pa fè retrè ankò nan bank. Donk, nou wè kijan m te mete. Mwen te mete non mwen, mwen mete kòdone bank lan, ki se Banque Nationale de Crédit, BNC. Answit, m te mete adrès li, ki se 103, Rue des Miracles, et cetera. Answit, mwen te vin anile l, paske l te fè twòp tan, yo pa t janm egzekite l. Donk, moun ki an Ayiti yo, li un peu difisil pou yo fè retrè via bank. Sepandan, gen lòt fason ki pi rapid ou ka fè retrè nan Code One pou lajan w ka vin jwenn ou byen rapid. Dezyèm fason nou ka retire lajan nan Code One nan, Nou toujou ale menm kote a la. Nou ale nan kont, answit nou klike sou retrè via Bitcoin. Nou klike sou, oh, kote ou ye? An fè back, kont, kòd kado, telechaje, gen pèyman. Men poukò sa mache? A la bank, nou klike sou Bitcoin. Donk nou pral fè retrè a kounya an Bitcoin. Pou ka wè kijan nou ka rive fè sa. Ok. Donk li tou klike sou nouvèl tranzaksyon. Si n te gen tranzaksyon deja, nou t ap klike la, li t ap mennen n ladan yo. Men se yon nouvo retrè mwen ap fè. Mwen klike sou sa. Li ban m kantite lajan m gen ki disponib lan. Li mande mwen pou m. Li ban mwen kantite lajan mwen genyen ki disponib lan, epi yo mande mwen pou mwen, moun sa sot rele m, m voye l ale, paske li twouble m. Yo, lè w ap fè retrè avèk Bitcoin, minimòm lajan w ka retire se 20 ewo. Donk, mwen pral pran adrès Bitcoin mwen an. M ap klike l la, m kopye l, m ale sou nouvo retrè. Answit, m ap kopye adrès la la. M ap mete kantite lajan m vle retire a. Pa egzanp, mwen mete 100 ewo. Answit, mwen klike sou demande de retrait. Donk, yo di m konsa, yo voye yon email ban mwen. Al verifye email la pou mwen ka vin, mwen ka konfime tranzaksyon an. Donk, email yo konn pran ti tan. Mwen ap gade email yo konn pran ti tan. E la yo mande m pou m antre la, kote ki ekri stati a. Lè pou ka al rantre, pou ka al rantre kòd yo voye ba ou pa mail la, ou pa kite l sou nouvo tranzaksyon an non, nouvo retrè a non. Ou ale klike kote ki ekri tranzaksyon an. Lè w klike kote ki ekri tranzaksyon an, w ap wè yo ba ou adrès Bitcoin ou an. Mwen menm adrès mwen, m konnen li te ok, m pa t verifye anyen paske m sèlman klike sou li la, m konn fè sou li deja. Men mwen, ou te ka verifye avan w konfime l, si adrès Bitcoin ou an bon. Donk ou te ka gade 3 premye chif avan yo avèk 3 premye chif aprè yo pou ka asire w se bon adrès la w mete. Lè w vin nan tranzaksyon an, ou wè yo di w men montan kòb ou retire a. Answit, nan stati a, yo mande w pou w rantre kòd la. Epi yo mete dat ou te ou fè tranzaksyon an, epi yo ba w posiblite pou w anile l si ou pa vle kontinye tranzaksyon an. M pral verifye mail mwen, men li pran tan depi avan yè sa pran tan pou kòd yo vini. Kòm nou wè kote pou nou antre la, ok. Mwen ap kite l, mwen pral fè lòt metòd ou ka retire lajan nan Kodwann nan. Twazyèm fason ou ka retire kòb nan Kodwann nan, se lè ou kreye yon gift code. Gift code la ki sa l ye? Se yon teknik Kodwann ba nou ki pèmèt nan lajan nou genyen ki disponib nan balans nou an, lajan nou genyen ki la, pa egzanp mwen menm ki rete 5117 m rete akoz m sot fè retrè an Bitcoin nan, yo ba n posiblite pou nou jenere yon kòd nan back office nou, nan espas ki fèt pou sa. Kòd sa, nou ap pase l a yon nouvo manm, e an kontreparti, nouvo manm sa li menm l ap ba nou lajan kach. Pa egzanp, mwen gen yon fiyèl ki ap rantre nan team mwen oubyen nan team nenpòt ki moun, li bezwen achte yon gift card, mwen jenere kòd sa nan back office mwen, mwen ba li l, li menm, si se yon gift card blan, aktyèlman ki vann nan team nou an 120 dola ameriken, li ap depoze 120 dola ameriken m nan bank mwen ba li, nan kòdone bank mwen ba li, oubyen l ban mwen l nan men m, 120 dola vin jwenn mwen, epi mwen menm, mwen ba li kòd sa pou li menm pou l ka peye package li nan Code One. A note, gift card yo itilize a lentèn, nan men yon moun ou fè konfyans, pou si ta gen yon pwoblèm ki poze nan gift card la, pou moun nan ka an mezi pou l jere sa ansanm avèk ou. Ou pa achte gift card nan men nenpòt ki moun. Nou pral kreye gift card la. Ou ale menm kote a sou telefòn, ou ale nan 3 ti bar ki la, ou klike sou li. Answit, ou ale nan kont. Lè w soti nan kont, w ap wè yon kote ki ekri kòd kado, si l an franse menm jan a pa m nan. Ou klike sou kòd kado a. Lè w klike sou kòd kado a, li mande w èske se yon package ou bezwen, oubyen èske se yon gift card pou upgrade. Ok, si se te gift card pou upgrade, mwen t ap klike la, men se pa pou upgrade mwen bezwen, mwen bezwen pou pakè tou senpleman pou yon nouvo manm ki ap antre k potko nan konpayi a deja. Mwen, si m te bezwen nwa, m t ap kòche nwa, men se gift card blan m pral kreye, mwen klike sou blan, paske li ba nou tout gift card ki genyen aktyèlman yo. Li ba nou gift card pou tout package Code One genyen yo. Se blan m bezwen, mwen klike sou blan. Answit, li tou kòche pa defo 1, m pa bezwen yon sèl. Mwen pa bezwen 5 tou, mwen vle kreye 10. Li di m konsa, depi m ap kreye 10 gift card, li ap fè 10% rabè pou mwen. Epi, mwen konfime. Mwen di wi, m ap pran gift card la. Epi l di m, èske mwen ap peye avèk lajan mwen gen sou kont mwen, oubyen si m ap peye an Bitcoin? M di l, mwen tou kite l, si m t ap peye an Bitcoin, m t ap klike la. Mwen ap peye nan balans ki sou kont mwen an. Mwen klike, mwen kite l sou li oubyen m klike sou li, paske pa defo, li te tou klike sou payer avec un compte en euros. Balans mwen an. Mwen klike sou acheter maintenant. E lè m klike sou acheter maintenant, li gentan di mwen gift card kado yo achte. Ok? Yo gentan di m gift card yo achte, kòd kado yo achte, men yo la. Sa se yo menm. Ok? Sa se gift card mwen sot kreye yo. E pou mwen ka, gift card sa ban m posiblite pou m share li ba yon lòt username, pou m sèlman mete non itilizatè a pou m forward li ba li. Osinon, mwen ka kopye l la, mwen al paste li sou, swa si se sou Facebook m ap voye l ba yon moun, oubyen sou WhatsApp, oubyen pa email, oubyen nenpòt ki mwayen mwen ka deside, oubyen si m ap fè screenshot la voye ba yon moun, mwen sèlman voye l ba li, epi an kontrepati, moun sa ban mwen lajan cash. Donk sa se 3 fason aktyèlman Code One pèmèt nou retire lajan nou genyen ki disponib nan back office nou an. E konpayi a pwomèt nou solisyon bankè yo ap vini avè l la ki se yon kat Union Pay ki ap pèmèt nou retire lajan jan nou vle e peye ansanm avèk kat la tout kote ki aksepte kat sa. E yo di n kat sa ap itilize prèske nan tout kote Code One ye. Donk, nou ap tann kat sa enpasyaman e n ap tann li lontan. Men an atandan, nou genyen 3 fason, an rezime, nou gen 3 fason nou ka retire kòb nan Code One. Se virman bankè, moun ki an Ewòp yo, oubyen ki nan peyi ki nan zòn SEPA yo, se byen rapid, yo fè retrè yo byen vit, lajan yo al jwenn yo sou kanè yo. Men nou menm ki Ayiti, li pran anpil tan e mwen pa konseye nou fè l, mwen menm mwen pa fè l, paske li pran twòp tan. Toujou gen moun ki bezwen gift card, itilize gift card, itilize retrè an gift card, epi fè retrè an Bitcoin tou, nou konnen enpòtans Bitcoin genyen deja. Se yo menm mwen fè mwen menm, se gift card mwen fè, answit mwen fè retrè an Bitcoin. Tankou gift card sa yo m sot kreye la, ni tout lajan nou wè ki disponib sou back office mwen, yo pa pou mwen. Poukisa yo pa pou mwen? Nan sousi pou mwen ensite, pou mwen motive ekip nou an, de konsè ansanm avèk upline mwen ki se David Alexandre, nou gen yon pwomosyon entèn aktyèlman la ki te kòmanse depi 19 e ki ap klotire jodi a 2 jen an a 5 è 59 PM. Tout kòb ou wè ki la, se gift card m ap kreye ansanm avèk yo pou nou fè kado nan team nou an. Avèk yon kondisyon nou te etabli deja, chak afilye ki nan team mwen an, ki nan team nou an, ki te rive mete 3 fiyèl dirèk sou link yo nan peryòd sa, yo ganye yon gift card blan gratwi. E aprèmidi, apati de 7 è aprèmidi, yo tout ap vin reklame sa yo te fè nan peryòd nan gift card yo ganye yo. Nou menm nou ap kreye yo pou yo. Nou gentan sot kreye 10 la. Nou ap kreye lòt yo pou yo, pou nou ka ba yo, epi pou yo ka pi motive, pou yo ka an menm tan agrandi ekip yo. Paske lè afilye a rive mete 3 moun sou link li, mwen menm se 21 ewo m ganye, se 27 ewo lè w fè 3 pa 90, jeneralman se package blan, 3 pa 90 la se 270 pwen l ban mwen ki vin egal a 27 ewo, e lè w retire 20 pousan Code One pran ladan l lan, li vin egal a anviwon 21 ewo. E nou menm, nou ba li gift card 99 ewo a. Se yon sòt denvestisman li ye, nou ka di. Se yon pri a peye tou pou ka rive agrandi ekip ou, epi se yon sòt de pataj li ye tou. Sitou moun ki apèn rantre yo, yo gentan jwenn non sèlman yo ganye fear of loss, yo fè 125 ewo, epi moun sa a mete 3 moun sou link li, li jwenn ou ba li yon gift card ankò ki ka pèmèt li vann gift card sa a pou l fè 120 dola ameriken. Nou panse ke sa sipoze motive nenpòt moun ki reyèlman bezwen travay e ki bezwen fè lajan nan Code One. Se nan sousi sa nou ofri gift card sa yo avèk fiyèl nou yo ki nan ekip nou an. Donk, se te Gaïcha, se te tou pou jodi a. Nou te prezante w kijan w retire lajan nan Code One, lè lajan disponib sou back office ou. Avan nou te fè sa, nou te montre w ki kote, nou te eksplike w ki kote lajan sa yo soti. Dakò? A la pwochèn!